Ayiti an. Gen Lakwa Wouj Entènasyonal ki parèt yon kominike, men sa l di jodi a, li di popilasyon peyi Dayiti a se yon popilasyon ki pran la, ki sènen, li pran, gen vyolans yon bò, maladi kolera yon lòt bò, grangou yon lòt bò. Se nan mitan sa pèp ayisyen an twouve l jounen jodi a. Li pale de yon gwo e grav e zak vyolans ki gen nan peyi Dayiti, vyolans ak zam gang yo, ki redui kapasite sistèm sante peyi a pou kapab fè fas ak epidemi kolera ki toujou ap layite nan peyi a. Komite Entènasyonal Kwa Wouj lan, CICR, di li ap fè tout sa l kapab pou l ride otorite peyi Dayiti yo pou fè fas kare ak maladi kolera a, sitou nan batay yo ap mennen andedan 18 prizon. Nan sans sa, li pale de vyolans lan ki men wotè nan peyi Dayiti ak ensekirite ap mache men nan men avè l nan tout peyi a, e kote gen difikilte pou moun yo kapab jwenn sèvis yo bezwen e premye nesesite, plizyè milyon ayisyen e rete konsa, yo wè chak jou pi plis kalite lavi yo e kondisyon y ap viv ap vin pi mal, e CICR ki dènyèman te ranfòse kapasite operasyon l nan kad misyon l ann Ayiti, di l ap travay avèk patnè l yo pou kapab fè pwomosyon ijyèn nan prizon yo epi amelyore swen sante pou prizonye yo, sitou sa ki trape maladi kolera. E li di tou li òganize e tou e fòmasyon de baz pou analize e trete dlo e pou ajan sante kominotè yo, li fòme yo sou sa, e li pale tou de e li fè menm e fòmasyon tou e pou manm Lakwa Wouj Ayisyèn yo ki deja genyen yon sèvis anbilans y ap jere. Popilasyon peyi Dayiti e CICR k ap pale, twouve l nan yon sitiyasyon kote l pran nan pèlen, yon sitiyasyon ki trè difisil, e piske li ap fè fas ak yon vyolans san parèy, gang ame yo, menas chak jou pi plis e pou epidemi kolera layite kò l nan peyi a, men tou enkapasite sistèm sante a pou l kapab reponn ak tout bezwen pèp lan, daprè sa Sophie Orr, ki direktris rejyonal CICR pou Amerik lan, deklare. E kesyon èd imanitè a, li gen yon pakèt enpòtans pou moun yo kapab rive jwenn li, e pandan e peyi a ap fè fas ak tout vyolans ame sa yo, e tankou e sa peyi Dayiti ap fè fas jounen jodi a. Li di tout peyi ki nan sitiyasyon sa, moun yo gen bezwen fòk yo rive jwenn èd. CICR di, nan sans sa, li ap pale, dyaloge ak tout aktè yo, ladan yo ak gang ame yo tou, daprè sa l anonse, pou pèmèt moun ki nan plis bezwen, pi vilnerab yo, kapab rive rapidman benefisye de entèvansyon imanitè efikas k ap fèt pou yo. Bò kote lòt òganizasyon, Fanmi Kwa Wouj lan, li ap tou louvri nan sa ki konsène aksyon l ap mennen pou pote èd li nan peryòd trè kritik sa pou Ayiti. Men l pale de chapant nan domèn lasante, anbilans epi avèk pèsonèl sante yo, yo menm tou, yo pou yo travay fòk peyi kote y ap opere a yo jwenn respè. Yo dwe respekte yo, e kit se medsen, enfimyè, moun ki nan anbilans, tout moun k ap pote sekou, e pou yo kapab akonpli misyon yo, e konsa rive redui nan soufrans moun k ap soufri yo, daprè sa Madam Orr, reprezantant Lakwa Wouj la ann Amerik, deklare, alòs Kwa Wouj Entènasyonal. An kolaborasyon avèk patnè l yo nan Mouvman Entènasyonal Kwa Wouj ansanm ak Kwasan Wouj epi ak lòt aktè lokal, CICR ranfòse tou èd l ap bay nan domèn sante, swen e dirjans e pou prizonye yo fèmen nan prizon nan peyi Dayiti e an menm tan tou pou evite maladi kolera pa rive gaye nan 18 prizon ki gen ann Ayiti. E li fòme ajan sante kominotè yo ak volontè nan Lakwa Wouj Ayisyèn pou yo analize epi pou trete dlo pou yo kapab sansibilize kominote ki touche anba zak vyolans yo, daprè sa Lakwa Wouj Entènasyonal presize. Li bay tou fòmasyon e li apiye pèsonèl sante nan sèten katye ki pi fèb, ki gen plis pwoblèm, e ki plis enstab nan Pòtoprens. E li di li bay tou èd nan sèvis anbilans e Kwa Wouj Ayisyèn nan ba l èd ansanm avèk lòt aktè kle nan demach sa. CICR di li bay materyèl medikal, li bay patnè li yo pou pèmèt yo rive estabilize epi bay moun ki blese anba zam swen, ansanm avèk lòt moun ki viktim anba zak vyolans. CICR prevwa, anplis de sa, pou l fè 6 lopital kado materyèl yo bezwen pou yo fonksyone kòm lopital, materyèl medikal, pou l ba yo kamyon dlo nan sèvis sante e pou l distribye klò, savon avèk sèl pou reyidrate moun lè moun pèdi tout dlo nan kò, sa nou rele sewòm oral la, nan sèten zòn ki trè frajil tankou Site Solèy. E donk, li gen kado materyèl medikal l ap bay 6 lopital, epi l ap bay dlo, kamyon dlo, sèvis sante, distribye klò, savon, sèl pou reyidratasyon, e nan sèten zòn ki frajil tankou Site Solèy. CICR lanse yon apèl bay tout aktè ki konsène yo pou yo respekte pèsonèl medikal, moun ki ap travay nan sistèm sante, moun ki se volontè tou ki ap ride, moun ki ap travay nan anbilans Kwa Wouj Ayisyèn, e li mande tou otorite yo nan peyi Dayiti pou yo bay sistèm sante ayisyen an mwayen pou l kapab ranpli fonksyon n e pou kominote entènasyonal la soutni sistèm sante ayisyen. E se CICR ki parèt nòt sa konsènan entèvansyon l ap fè kouwè l ye la ann Ayiti, e kote se yon sitiyasyon ki mangonmen, e daprè sa òganizasyon entènasyonal la presize. Jisteman, an palan de Site Solèy, gen.